pou nou tou. Li di, ok. Li di konsa, se pou chak madanm respekte mari yo. Will, m pa konn si ou tande m, èske m pa tande? Ou mèt pale, m tande w, sè Stella, ou mèt kontinye. Ok, ok. E se vre pasaj lan di madanm, men avan ke ou yon madanm, ou dwe yon mennaj avan oubyen yon fiyanse. Ok? Se pa lè ke ou madanm sa pral aplike pou ou. Se avan ke ou madanm, sa dwe aplike, pawòl lan dwe aplike pou ou, avan ke antanke fi, pawòl lan dwe aplike pou ou, antanke gason, pawòl lan dwe aplike pou ou. Se pa lè ke ou se mari, se lè sa ke w ap chèche konnen wòl ou, ok, nan yon fwaye. Avan ke w marye, antanke yon jèn fi, se pa lè ke w marye, se lè sa w pral chèche konn wòl ou. Ou dwe konn sa avan ou antre nan yon maryaj. Ou dwe konn sa, ok? So pawòl lan di ke se pou chak madanm respekte mari yo. Se pou chak madanm respekte mari yo. So antanke jèn fi, yon gason, se youn nan bagay sa yo ke l ap chèche, se respè. Ok, se respè. Se pa lè ke l marye, lè l met bag la nan dwèt li marye. Se pa lè sa l pral chèche respè. Se depi nan renmen an l ap chèche respè. Se pa maryaj la ki pral chanje w. So, yon jèn gason tou, sa se youn nan bagay ou dwe chèche nan jèn fi an. Se pa lè w marye lan li pral ba w respè. Se depi lè w renmen avèk li an pou w wè si l respekte w. Lè nou ap pale de respè, n ap pale nan plizyè sans. Jan w pale avèk moun nan, sa ki soti nan bouch ou. Ok? Ou ka pa di betiz, pawòl ki soti nan bouch ou yo ka pa yon betiz, men jan w pale avèk moun nan, ou degrade moun nan. Se yon sòt de mank de respè ke li ye. Paske yon bagay ou ka di avèk bouch ou, li ka pa yon betiz, jan mwen di deja, men akoz ke w di l lan, jan w di l lan, li ka desann moun nan, li ka brize moun nan. So, ou dwe gen respè a sa k ap soti nan bouch ou, ou dwe gen respè jan w ap sèvi moun nan. Ke nan nenpòt fason, jan w pran swen moun nan, jan w sèvi li, jan w sèvi l swa manje, swa jan w sèvi li nan nenpòt ti bagay, ti detay, jan w sèvi moun nan li enpòtan. Jan w sèvi yon moun deyò, se pa konsa w dwe sèvi moun nan, menm ke w pa ka marye avèk moun nan. Se depi nan renmen an pou montre moun nan jan w sèvi li. Jan de respè, jan ke, ann pran egzanp, si moun nan ta ka vin lakay ou, ok, li pase wè w, si w fè yon ti manje, fòk montre moun nan ou jan w sèvi li, se pa konsa. Li diferan ke jan w sèvi yon lòt moun, ke jan w sèvi yon etranje. Ok, paske lè w antre nan maryaj avèk moun nan, l ap toujou sonje jan w te konn sèvi li, lè ke jis ou te renmen. So sa enpòtan tou, pa sèvi moun nan nenpòt ki jan. Nan desizyon, gen de desizyon w ap pran, si w gen respè pou moun nan, ou p ap pran l konsa. Se depi nan renmen an. Gen bagay ke w ap fè, ou rele moun nan, di sa w panse, men sa, men sa, men sa. E yo renmen sa, gason renmen sa anpil. Men lè w ap pran yon desizyon, se pa tout desizyon, men majorite desizyon ka gen yon enpak, espesyalman si l ka gen yon enpak nan relasyon an, yo ta renmen toujou pou w vin kominike yo sa. Ok, nan aksyon w, jan w ap aji avèk moun nan. Se sa ki rele respè a. Gen plizyè, gen lòt bagay ke m te ka vle pataje, pou m pa pran twòp tan sou sa, nan sa. So, li vrèman enpòtan. Pa gen yon moun ki kontwolèz, yon moun ki, nan sans ke ou se bòs lan. Se sa w di, se sa. Ok? Ou pase moun nan lòd. Otomatikman ou fè sa, ou pa gen respè pou moun nan, paske moun nan pa yon timoun piti. M wè gen moun ki fè l. E se youn nan bagay, si moun nan pa onèt avèk ou, relasyon ka kraze pou sa. Paske ou ka pa rann ou kont ou fè sa, ok? Ou ka pa rann ou kont ou fè sa. Men si moun nan li renmen w vrèman vre, li ka pale avèk ou, li di w sa. Li di w men tèl bagay, men sa m pa renmen, men sa m pa renmen. Epi, nenpòt sa l ta di w nan, ou menm ou korije sa. So sa se youn nan bagay ke ou dwe bay gason, se respè, li vrèman enpòtan. Aksyon ak sa k ap soti nan bouch. Dezyèm bagay lan, yon gason ap chèche yon èd. Jenèz 2 vèsè 18. Ban mwen li li pou nou. Li di konsa, Senyè a Bondye a di ankò, Sa pa bon pou nonm nan rete pou kont li, m ap fè yon lòt moun sanble avè l pou ede li. Nonm nan se Adan. Ok? So li di, m ap fè yon lòt moun ki pou ede li. So s on èd. Ok? Gen anpil jèn fi kounye a la, nan tan sa, y ap chèche yon nèg ki pou ede. Y ap chèche yon nèg ki pou fè pou yo de A rive a Z. Y ap chèche, kòman yo konn di nan anglè a, wi, yon sugar daddy. Sa vle di, yon nèg k ap ba yo, k ap pran swen yo. Men ou menm, ki wòl ou antanke fanm? Ou s on èd tou. Se pa jis chita epi moun nan ap pran swen w de A a Z. Ou menm, kisa w ap fè? Kisa w ka fè? Kisa w ka pote sou, kisa w ka pote sou tab la? Wi, egzakteman. Gen anpil medam ki panse se yo k pri a. Sa vle di yo pa bezwen pote anyen sou tab la, depi yo bèl, yo gen bèl dada, yo gen bèl tete, sa sifi. Men se pa sa l ye, paske bote sa gon lè l ap fini. Kisa k nan tèt ou, kisa w ka pote, paske Bondye kreye w antanke fanm pou w ede nèg ki nan vi w la. Men gen anpil medam alèkile yo pa konprann sa, yo panse depi yo bay sèk la depi yo bay sèks la detanzantan sa sifi. Men pandansetan, sèks la enpòtan men e pa sa sèlman gason ap chèche lakay ou. On gason konsekan, e pa sa sèlman l ap chèche lakay ou. Ok, ou mèt kontinye. Se sa, wi, se sa. Jan Will di an, yo anpil jèn fi yo panse se yon pri ke yo ye. Ok, se yon pri yo ye, m vin la, ou peye yon pri, epi ou pran swen m. Non. Ou se yon èd, pawòl la di w se yon èd nan tout sans. Ou se yon èd pou travay tou, ou ka travay. Ok, ou ka travay, depi ou ka travay, ou ka travay. Ou se yon èd pou bay edikasyon tou. Menm jan papa bay edikasyon, konsa tou menm w ap bay edikasyon pou sèvi, pran swen kay lan, pran swen, se yon èd ke w ye. Ok? Se nan yon sans tou, menm ke w pa ta travay, men fò w ka jere kòb lan. Nan yon sans ou se yon èd, w ap eseye jere depans yo. Men gen fi an, yo jis la, moun nan ap pot lajan epi yo menm y ap gaspiye l. Ou pa yon èd, w ap gaspiye kòb lan. Gaspiye travay di moun nan ap fè. Ou pa yon èd nan sans sa. Ok? So li enpòtan pou konnen ke gen gason, se sa y ap chèche, y ap chèche yon èd. Twazyèm nan, y ap chèche admirasyon. Ok? Gason ta renmen tande pou se nan bouch ou. Pou se nan bouch yo konpliman an sòti. Gen fanm nan k pap konplime mennaj yo. Si w wè l pa konplime w lè l renmen avèk ou, se pa lè l nan maryaj la l pral konplime w. Ok? Konpliman dwe kòmanse nan renmen, depi nan renmen an. Se sa k fè anpil dèfwa nou manke sa. N ap atann se lè nan maryaj la pou bagay sa yo vini. Men tandiske poukisa w dwe renmen? Ou dwe renmen avan w marye yon moun, fòk w swiv moun nan, ou bay moun nan tès, ou gade tout sa yo ladan l. Ok? So, moun nan renmen pou konplimen, pou admire, pou fè l santi nan sans ke m son wa. Menm si se pa yon wa, non, men a jan w ap konplimen l la. Gason mwen, espesyalman mwen menm, m pa pral nan mande fi m, m pa pral mande fi mwen pou l konplimante mwen. Men, lè l di m bèl ti mo dous yo, lè l rele m papi, bagay sa yo, sa yo, franchman, sa yo fè w santi w yon jan, sa fè w santi w gason lè w ap admire nèg ou. Bon, lè w poste nèg ou menm, lè w poste nèg ou detanzantan, nèg la, yon nèg ki konsekan pa pral mande w pou l fè bagay sa yo non, pase nou poste, nou pa nan, nou pa, nou menm gason nou pa nan, nou pa renmen degaje emosyon nou. Men lè nou gon fanm nan, lè nou gon fanm nan men nou ki gen fanm nan fanm li, li deja konnen bagay sa yo pou l fè, pou fè, gade, nèg sa pa gen anyen l pap fè pou ou. Yeah, se sa. Konplimante, konplimante moun nan. E so ou dwe prete atansyon, kisa moun nan mete, kijan, you know, kòman l abiye, kisa k sou li, ou pa t wè avan, konplimante moun nan. Konnen jodi a, m vrèman renmen abiman sa a wi, m renmen koulè sa a, koulè sa a fè w byen anpil. You know, tout sa yo ladan l, konplimante moun nan. Mèsi pou efò w ap fè nan relasyon sa a. Ou vrèman, you know, tout bagay, whatever jès moun nan fè, mèsi pou ti jès ou konn fè avè m. Se ou pa dwe m sa, paske m poko marye avèk ou. Ou pa dwe m sa. Sa m pa pale sou moun ki nan, you know, ki renmen yo. Mèsi pou jès sa. Ou se pa dwe dwe m sa nan sans, men kanmenm m apresye jès sa, m apresye ti efò w ap fè a, jès ke w fè nan relasyon. Mèsi anpil. So tout sa se yon sòt de admirasyon ke w ap, you know, ke w ap bay moun nan. So gen gason ki renmen sa. Ok, yo renmen sa. Katriyèm nan, se, n ap jwenn li nan Pwovèb 21, vèsè 19. Pwovèb 21, vèsè 19 di nou konsa, Pito ou viv poukont ou nan yon dezè pase pou w viv nan kay avèk yon fanm ki toutan ap chèche kont, ki toutan ap plenyen. Ok? M konnen sa se yon gwo, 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 gwo pwoblèm, espesyalman pou fanm. Wi, w ap pike, w ap pike yo la, sè Sterline. Lage l san filtè. Poukisa? Paske nou pale anpil. Ok, de nati, nou vrèman se yon èt ki emosyonèl. But pafwa nou konn twò emosyonèl. Ok, gon limit. Ok, gon limit. Ya, dwe gon limit. Ok, pa dwe kite se emosyon k ap pote w ale. Ok, se ou dwe gen kontwòl emosyon, ou dwe gen kontwòl bouch ou, ou dwe gen kontwòl aksyon. Se pa aksyon ki dwe ap pote w ale, se pa bouch. Se gen moun nan ki negatif, yo plenyen chak jou, 24 è sou 24 è. Moun pa janm fè pou yo, pa gen anyen w fè ki bon, pa gen anyen moun nan fè ki bon. So, gason renmen lapè. Yo renmen lapè, yo pa renmen pale anpil. Se konsa yo ye, se konsa Bondye fè yo. Ok, yo pa renmen pale anpil, yo pa renmen, si w wè yon gason renmen pale anpil, li abnòmal. Ok? But majorite moun nan ki gen yon gran baz, moun nan ki sòti nan yon baz ki, kòman m te ka di sa, e ki sòti nan yon fanmi kote ke yo ba nou bon edikasyon, tout, e, etsetera, moun sa a, non gason sa a, yo pa renmen pale anpil. Ok, yo pa renmen pou ap plenyen. Pawòl la di konsa, pito ou viv nan yon dezè pase pou viv nan yon kay ak yon fanm ki toujou ap chèche kont. Gen moun nan, pou l pale anpil, l ap chèche w kont paske l bezwen di yon bagay, li bezwen pale. Donk, li fè yon fason l chèche w kont, li fè yon fason l vin avèk yon bagay ki pase deja, l tounen avèk li deja. Mwen te gentan pale de sa, men poukisa w oblije tounen avè l ankò? Poukisa? Paske w vle pale anpil. Jenn gason, swiv sa, swiv si w wè si se yon moun, paske moun nan p ap chanje. Ok, jan w pran l lan la a, se sa l ap mennen nan maryaj. E pafwa moun konn chanje, yo konn vin pi mal. Ok, so jenn fi, jenn fi, gason pa renmen moun ki pale anpil, ki plen. Yo renmen lapè. W ap wè lè w gen yon diskisyon pale anpil, w ap wè moun nan, li sòti. Oubyen di, ah, m a rele w aprè. Ok? Se sa, ah, m a rele w aprè. Oubyen ban m fè yon deplase. Paske pa vle, li pa kapab tande, li pa kapab. So, an nou jere sa, ok? Travay sou sa, si w pa gen sa nan men w, travay sou sa. M konnen l ap difisil, men fè yon ti travay sou sa. Ok, si w vin fè yon diskisyon, ou fini sa rete la, e pa tounen sou sa ankò, pa leve sa ankò. Paske lè w leve sa ankò, ou konn sa w fè, kont w ap chèche. Ok? E dezyèm, dènye an, se atiran. Ok? Ou dwe atirant. Will, ou te pale sou fizik la, pa vre? Bezwen konfime ak sa. Wi, m te pale sou bote fizik la. Ok. So, kounye a m ap pale sou bote andedan. Paske bote fizik lan, se pa sa. Li enpòtan. Ok, paske gason atire a deyò a tou. Se pa sèlman anndan. Ok? You know, ok. Se pa sèlman sa deyò a, anndan konte tou. Sa k ap soti anndan. Lè w ouvè bouch ou, sa l tande. Ok? So, èske, oubyen nan sans tou, aksyon w, èske moun sa a, jan m pale avèk, èske moun sa a, èske moun sa a, nan sans ke, èske mwen, moun sa a ka manman pitit mwen demen si Dye vle? Èske moun sa a ka bay pitit mwen yon bon edikasyon demen si Dye vle? Èske moun sa a gen yon edikasyon? Èske moun sa, èske moun sa, sa k ap soti nan bouch li? So, pa jis panse se deyò a sèlman ki enpòtan, paske majorite, son bagay ki tris, majorite, you know, fanm, alèkile jenn fi, jenn adilt, alèkile, se deyò a. So, w ap wè moun nan li obsessed avèk tèt li, se poste foto, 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 24 èdtan sou 24 èdtan. Ok? Se sa sèlman. Men se pa sa ki enpòtan. Sa fè, sa ladann tou. Men se pa sa ke li ye a 100%. Paske bote a pa ka pran swen yon timoun, bote a pa ka, bote a pa ka pot lajan nan yon sans. Bote a, bote pa bati yon relasyon, vrè relasyon, bote pa bati l sèlman. Men se t ap twò fasil, mezanmi. Se t ap twò fasil. So, w bezwen atiran, ni andedan, ni deyò. Ok? Vrèman enpòtan. So, se sa sèlman, wi, m te vle pataje. Mèsi, mèsi, sè Sterline.